Bonjou, bonswa tout moun. Nou vini jodi a pou yon nouvo videyo kote nou vin pale w de feyton sa k ap fè aktyalite nan moman. Se youn nan pi bèl feyton ki gen nan moman ki sou pwodiksyon sa Dalonso Philippe la. N ap di w sa, epizòd sa ki vrèman gen aksyon ladan l e nou pral kite dènye yon ti bout pou ou pou nou fè w tande kisa k pral pase nan lòt epizòd k ap soti a. Sa vle di, ou gen pou swiv nou pou w ka konnen pi bèl feyton k ap mennen nan moman yo pou w ka toujou al gade yo si w ta enterese gade yo. N ap mande w yon ti bagay, just pataje, like, epi kòmante, di sa w panse de feyton an, kijan w panse l ap dewoule nan moman, e si w t ap klase l nan kiyès ou t ap met devan l si oubyen kote w t ap mete l. Se konsa. Ann just pataje epi abòne pou n ka jwenn plis videyo, pou w ka konn plis feyton, ou ka dekouvri plis feyton k ap fè aktyalite nan moman ou gen dwa pa t gen chans wè. M gen pou m mete yon lòt videyo pou nou ki pral se Revanj Dyaspora sou chanèl Jamesly Haiti a. Se feyton sa, se yon trè bèl feyton ki gen anpil aksyon e m p ap ba w manti, si w t ap konpare MK ak kiyès ou t ap konpare l, m p ap di w sa, kesyon sa se ou k pou reponn li. Se yon trè bèl feyton kote w ap jwenn Jay-A ki Jay-A k ap fè anpil aktyalite nan feyton sa avèk an Patricia. De moun sa yo, de aktris sa yo, mezanmi, yo met chalè anpil anpil nan feyton an. Men Jay-A, gon kòb ki tonbe nan men l, li vle Jay-A tout kalkil li fè, tout kòb sa, just di non, l ap gen madanm, l ap gen lajan l, pou l di non sèlman, m p ap di non poukisa, men nou ka al gade videyo a sou paj yo, sou chanèl yo a, epi w ap gade tout videyo a, w ap ka wè l, w ap konnen poukisa. M ap mete ti pret lan nan videyo a, w ap wè kote l te di l, just di non, l ap genyen l lan, sa te fè, sa fè m kè m kontan anpil, e son lòt epizòd la pral gen anpil aksyon paske Jay-A poko deside kisa l ap fè. Li just ap imajine, just di non, l ap gen tout lajan sa, e lajan anpil, m p ap ba w manti, se pa an goud li ye, lè w vin mete l an goud, l ap gen bagay nan men l pou l viv, e pou l ta fè yon ti biznis. Se konsa bagay la ye. Mezanmi, al gade l, epi pa bliye pataje, kite yon like, comment, epi di sa w, di, pataje mezanmi a tout zanmi w, a tout fanmi w ki pou ban nou love la. Nou p ap rete, nou p ap fè ti videyo a long pou yon ti jan pou nou ka, pou ka gade tout. Pa bliye ban love la mezanmi, nou prale, ann kite w viv ti pwent sa pou ka wè kisa Jay-A te di nan fen an. M pral kot Ryan la kounya. Wi. Pou n pase a laksyon. Ok chéri. Menm kote w te di m, kote w te di m nan. I'm ok baby. Jay-A, kòman w ye? Mwen anfòm. Ou anfòm? Anfòm, wi, ou menm. Hey, bon, mwen m pa anfòm non. Alò, m ap, mwen gen yon nouvèl ki rive jwenn mwen ki tèlman domine m. Bagay sa domine m, li domine m, li domine m. Alò, m aprann ke ou menm avèk Patricia nou pral marye, pa vre? Wi, nan kòman sa fè domine w? Bon, li domine m paske ou konnen Patricia se yon moun m fè anpil sakrifis pou li. E se yon moun mwen renmen anpil, se yon moun m wè avni m avè l. Epi, bon, pou mwen se konsa bagay yo ap dewoule. Ki sakrifis ou fè pou li? Ah bon! L ap difisil. Ba l on 100 dola mete on lès fè zong li epi ba l manje a, se sakrifis nan sa? Se konsa w wè l ou menm? Sak sakrifis pou nou? Depi w wè nou gon ti bouda monnen nan men nou, nou panse depi nou bay fanm nou on de 300 dola se sakrifis li ye. Ou konn sa sa vle di sakrifis lanmou? M panse si w te konnen l ou pa t ap pwolonje kò w nan afè moun konsa, bagay maryaj domine w, ki sakrifis? Ok. Alò, se sa w panse, men mwen menm sakrifis yo m panse se mwen menm avèk Patricia k ap konnen yo. Bon, nou menm pran granmoun nan, m tande n al pase vakans avè l, n al fè voksal nou, e se nan bagay al fè vakans sa a ke nou tou planifye bagay maryaj nou. M konn tout bagay, granmoun nan di m tout sa k pase yo. Ok. E lè l ap pale avè m nan, m te vrèman etone de sa l ap di m yo. Alò, nan katye a la, Mèt Fanfan toujou aloral. Sa vle di, m toujou ap di m gen machin, m gen kabinè. Bon, nou pa janm wè yo. M toujou ap di m gen lajan, nou pa janm wè yo. Enben, kounye a mwen menm, jodi a la menm, m deside pase alaksyon. Tout sa m genyen, m vle pwouve yo. Alò, Jay-A, m vin kote w jodi a la. Sa a se pou ou. Mwen vle maryaj ou menm avèk Patricia kanpe l pou mwen. Just di m non, maryaj la p ap fèt sa pou ou. M pa konprann. Kòm. Di m non, maryaj la p ap fèt epi tout sa pou ou. W ap annik di non, kòb la pou ou. Non pou m di sèlman wi, kòb la tou pou mwen wi. Depi m annik di non kòb la pou mwen wi. Oh shit. Ah m ap fout di non.